nou pa ka pale de devlopman yon peyi san n pa pale de edikasyon, e Fondasyon Digicel toujou pote sipò l nan domèn sila. Nou nan komin Wanament pou n vizite lekòl Fwaye Jwa ki benefisye yon laboratwa chimi ak biyoloji. Nou kontan pou pwojè sa a Fondasyon Digicel finanse pou nou, k ap pèmèt elèv nou yo aprann pi byen. E se yon tach tou k ap pèmèt pou lòt elèv lòt lekòl yo kapab vin patisipe ansanm ak nou pou yo ka vin egzèse isit la nan lekòl sa, nan laboratwa a. Anplis de laboratwa sa a, nou patisipe nan pwodiksyon pistach. Sa pèmèt nou achte yon moulen nan menm kad pwojè sa de fason pou nou kapab rive transfòme pistach n ap rekòlte yo an manba. Nou te konn ap swiv kou yo san n potko gen posiblite viv yo an reyalite. Gras a laboratwa sa, nou kite stad teyori an pou n rantre nan pratik. Epitou nou patisipe nan plante pistach ak lòt pwodui nan jaden lekòl la. N ap remèsye Fondasyon Digicel pou finansman sa li bay lekòl la. San edikasyon nou pa ka jwenn chimen devlopman. Se sa k fè nou menm lan Fondasyon Digicel, nou akonpanye lekòl yo pou n ede yo jwenn pi bon rezilta.